Manman, w ap pati jodi a? Mon Dye, Clarens, èske w gon kote w prale? E pa pou mwen non. Ok, pa poze m kesyon. Hola! E Clarens, sa se yon ti pitit m te gen ki t ap vin la, ok? Ah, ok, manman. Beng, pasapò la ki? Continue. Ah, li pa pale kreyòl non, Clarens. Ok. Ah, li pa pale kreyòl. E Clarens, li genlè grangou, m pral fè manje pou li, tande. Bòy, bòy a hola. Bòy a hola, m ap vini, Clarens. Oh, ok, manman. Pandan manman ale a la, ban m rele Dad pou m ka di l pou n planifye krèy la. Dad, ban m di w non Dad, m ap fè krèy la ansanm avèk 5 fanm. Tande? E mwen menm k ap papa krèy la. Epi tou m ap vòlè yon kòb manman m pou nou ka lwe machin. Ok. Mon Dye. Ou gentan fin fè manje a? A pa sezi Clarens. Manman. Continue. A pa l pale kreyòl. Non Clarens, se jwe m t ap jwe wi. E Wana, li te fè dezòd? Wi, te gen dezòd ki te fèt. Mon Dye! Pandan l vire la Clarens fè dezòd. Pa t gen dezòd non manman. Li te di konsa li pral nan krèy. Li di l ap vòlè yon kòb ou. Mwen, manman. Si m te gon sentiwon la e mwen k konn sa m t ap fè w. Gen sentiwon. Mèsi Wana. Clarens, jodi a m pral touye w. Jesus is Lord. Continue.